Bonswa tout moun, se Sarah Perfectly Made. Jodi a mwen byen kontan rankontre nou pou yon nouvo videyo. Jodi a m pral reponn yon seri de kesyon ke nou konn ap poze m sou pwodui po pèch. E tou nou pral fè yon ti pale sou tach avèk bouton, sa k fè youn pi difisil pou soti sou po ke yon lòt. Si w bezwen konn tout enfòmasyon sa yo, rete branche rès videyo a. M ap tounen, pa bliye like, subscribe epi share li bay zanmi w. Jan m te anonse nou li, nou ka wè ke mwen gen avèk mwen gam pwodui po pèch, mwen genyen mask lan pou vizaj, mwen genyen savon an ki netwaye po nou an, sa se krèm nan ki eklèsi nou, ki rejuvenate, like, ki fè po a retounen jèn chak jou. Epi nou gen lwil sa ki se, m ka di gerye a k ap batay avèk tach sou po nou, etc. Premye kesyon nou konn poze m, kisa po pèch ye? Po pèch se yon gam de pwodui natirèl ki fèt pou po nwa. Se yon fanm ayisyèn avèk yon fanm afrikèn ki mete konesans yo ansanm ki kreye gam de pwodui sa, jan yo wè ke fanm nwa gen yon pakèt enpèfeksyon sou vizaj yo. Avèk pa sèlman sou vizaj yo, sou kò yo. A kisa po pèch fèt? Po pèch fèt avèk asid de fwi. Lè nou di asid de fwi, li genyen kawòt, li gen sitwon ladan l, epi li genyen yon pakèt beta kawotèn, etc. Epi nou ka di po pèch gen zaboka, paske mask po pèch lan fèt avèk zaboka, li genyen myèl, li gen avwàn, epi li gen argile verte. Èske po pèch ap fè m grimèl? Èske m ap bleach? Nan konbyen tan m ap blan? Èske m ap blan? M bezwen blan, this and that. Non, po pèch p ap fè w blan. Non, po pèch p ap bleach ou. Non. Po pèch eklèsisan, wi. Si ou te on ti kras nwa, po pèch ap fè w parèt on ti kras pi klè. Kisa m ka di? Po pèch eklèsi po w on ou de ton anplis. Se di ke ou pa expect ou pral on grimèl ekstraòdinè, non. Men tout moun ap wè ke po w chanje. Tout moun ap wè ke po w gon nouvèl vi. Y ap wè ke po an kòmsi li vin, kòman m te ka di sa, po an vin klere, li vin bright, po an vin bèl, li ap viv, li vivan, li netwaye, li clean. Se menm jan lè w pran dèyè yon chodyè, ou foubi l, se konsa po w ap vin ye. Ou p ap grimèl on ne peut plus, men po w ap eklèsi natirèlman. Natirèlman. Èske mwen oblije achte tout gam nan? Ou pa oblije, men mwen pito enterese w achte tout gam nan. Si w bezwen yon pwodui fini, jan m konn di yon pwodui nèt. Paske chak atik nan gam po pèch lan gon travay espesyal li fè sou kò w. Se vre ke savon an fè yon gwo travay, paske se li menm ki lave w, ki foubi w, paske li exfoliate, se yon savon goman li ye, li foubi w. Se li menm ki fè yon gwo travay. Men pa bliye ke krèm nan tou, po w chak jou li kreye yon nouvèl patikil mò, li kreye de nouvo po mò ki pou tonbe. Se krèm nan k ap ede w fè po an, kòmsi m ka di, rejenere pi rapid. Li ede po a fè yo tonbe pi rapid. Li ede po a kreye nouvèl po a pi rapid chak jou. Èske e lwil lan? Wi, lwil lan enpòtan paske tach yo, tach yo nou pral vin sou yo, se lwil lan ki pou fè l ale. Diferans yon krèm genyen avèk yon lwil, se ke krèm nan gen dlo, lwil lan pa gen dlo. Lè w ap gade kèlkeswa krèm nan, sou kèlkeswa mache, non men kèlkeswa moun ou ta achte li, lè w vire nan engredyan yo, w ap wè l make water oubyen eau, li gen dlo ladan l, ou pa ka fè krèm san dlo. Men lwil lan pa gen dlo. Se sa k fè li vin yon aktif bokou pli pwisan. Paske tach yo, yo bezwen yon bagay ki bokou pli pwisan ki pou pouse yo sòti. Se la m pral vini nan diferans yon bouton avèk yon tach. Yon bouton, li ka parèt sou po w, si l pa enfekte, ou pa bezwen anyen pou fè bouton an ale. Men depi w wè yon tach sou po w, ou deja konnen se batay ou pral batay, se gan boks ou pral mete pou bokse l pou l ale. Yon tach pa soti fasil. Se sa k fè fòk nou fè atansyon. Lè nou wè yon bouton parèt sou po nou oubyen sou vizaj nou, pa pete l. Pa jwe ladan l. Pa fin manyen l, apre sa pou al manyen yon lòt pati nan kò w. Paske yon bouton, ou gen dwa wè yon ti bouton tou piti, ou manyen l, li parèt la, ou manyen l la, epi w al manyen l la, li leve la. Ou pete l la, li kontamine tout vizaj la. Yon bouton, li ka pote yon pakèt bagay. Men pa kont, yon bouton soti fasil. Ou gen dwa pa menm bezwen okipe yon bouton, l ap soti. Men pa kont, yon tach, si w kite yon bouton pete pou l fè yon tach. W ap goumen, w ap lite jiskaske w pa konnen pou fè l ale. Donk fè atansyon avèk lè nou gen tach, avèk lè nou gen wè nou gen bouton. Se sa k fè lwil lan li pi konsantre, li pi, m ka di, li gen plis eleman ki pi strong ladan l. Se sa k fè m konn ap di nou pa pase l dirèkteman nan vizaj nou. Men gen moun ki pase l, pa pase l chak jou. Sa pral depann de jan vizaj ou ye. Kesyon m renmen lè nou poze m ankò. Poukisa lwil la piti konsa? Se yon pwodui konsantre li ye, jan m sot eksplike an. Se yon pwodui konsantre. Li pa ka, li pa sipoze an grann kantite. Li pa oblije an grann kantite paske li konsantre. Li purje pou pran matyè esans lan menm ki pou ba w rezilta ou bezwen an. Paske se yon pakèt bagay ou met ansanm. E sitou se bagay natirèl yo ye. Paske fò w pran, fò w pije li pou pran sa ki sèv la ladan l. Pou l ba w sa w bezwen an. Li pa ka anpil. Dayè li anpil. Dayè li anpil, li pa piti. Se bokou. Se bokou. Ou bezwen yon pakèt pwodui pou fè ti sa ou wè la. Pou l redui, pou l ba w sa. Se bokou. E mas la? Poukisa m oblije achte mas la? Poukisa w oblije achte mas la? M te eksplike l nan yon videyo presedan. Mask lan li vrèman enpòtan pou vizaj ou. Paske mask lan li menm li fè yon efè, kòman m te ka di sa, pap pap. Vizaj ou fatige, se yon mask pou fè. Se yon mask, pa gen yon krèm o mond ki ka repare yon vizaj fatige. Se yon mask pou fè, paske mask lan li relaksan. Ou pral sòti la ou wè vizaj ou blèm. Se yon mask pou fè. Ou fè yon 5 minit, 10 minit, ou fè yon mask aprè sa ou tounen 9 kou 9 pwen. Vizaj ou gra tout jounen la fè lwil, se yon mask pou fè. Vizaj ou pa janm ka pran bèl koulè, tankou yon cheve ou te mèt met tout kalite pèmanant ladan li pa janm ka byen pran. Se yon mask pou fè. Sa fè mask la enpòtan. Kijan pou achte po pèch? Premye jan pou achte po pèch se ale sou www.perfectlymadeboutique.org. Oubyen ou rele nou sou 7 86 707 64 80. Si ou Ayiti, on sèl nimewo, 36 98 09 03. Gen moun ki gen difikilte pou y achte po pèch oubyen pou y achte kèlkeswa lòt atik ke nou genyen sou website lan. Nou pa gen okenn pwoblèm. Ou mèt rele nou. Tape 786 707 64 80. N ap ede ou menm jan gen moun ki konn rele nou, se online nou rete, nou rete nan telefòn nan pou n ap dikte yo kisa pou yo fè. Nou pa gen pwoblèm. Ou pa kapab achte online, nou pa gen pwoblèm. Nou resevwa Cash App, nou resevwa Western Union, nou resevwa tout, nou resevwa lajan via kèlkeswa mezon transfè ki pi pre, ki pi pre w lan, ki pi pwòch ou. Nou ouvè tout vwa posib pou achte nan men nou. Kèlkeswa difikilte w genyen, ou pa ka achte online, ou rele m nan telefòn. Mwen pa gen okenn pwoblèm, n ap ede w jan nou kapab pou achte. Paske mwen jwenn anpil moun ki gen difikilte pou yo achte online. Nou pa gen pwoblèm, nou resevwa Cash App. Si w pa gen Cash App la sou telefòn ou, timoun yo, pitit ou, zanmi w genyen l, fè yo mete l sou telefòn nan pou ou. Fè yo fè l sou telefòn nan pou ou. Nou resevwa Apple Pay, nou gen Zelle, nou gen tout kalite mwayen pou peye si ou pa kapab achte online. Pa bliye, po pèch disponib Ayiti. Li pa gen kote nou pa shipping. Nou shipping tout kote, Etazini, Kanada, Lafrans, tout kote ou ye nou fè shipping nan pou ou. Ki t ap swiv ti videyo sa, mwen di w mèsi. Ou menm ki toujou achte po pèch, mwen di w mèsi. Mwen di w kontinye. Si ou menm ou poko achte po pèch, mwen envite w eseye. Mwen envite w fè yon eksperyans ke w p ap janm regrèt. Pa bliye, Team po pèch, se team tout fanm ki pap douko, se team tout fanm ki pap bleach, se team tout fanm ki vle rete avèk bèl koulè natirèl nwa yo, se team tout fanm ki renmen koulè yo, ki renmen po yo, k ap travay pou amelyore l chak jou. Antre nan team po pèch, sa w ap tann? Tchao, a la pwochèn pou yon nouvo videyo.